Asasen! Boulos kriminèl! Boulos kriminèl! Boulos kriminèl! Boulos kriminèl! Kenbe Boulos isi! Asasen! Kenbe Boulos! Kenbe Boulos nan prizon! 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 Ayiti pa bezwen Boulos! Ayiti pa bezwen Boulos! Ayiti pa bezwen Boulos! Ayiti pa bezwen fatra! Ayiti pa bezwen Ayiti pa bezwen fatra! Ayiti pa bezwen kriminèl! Ayiti pa bezwen kriminèl! Kenbe Boulos nan prizon! Kenbe Boulos nan prizon! Kenbe Boulos nan prizon! Kenbe Boulos nan prizon! Èske l posib e pa Mak ta pou desann pou vin jwenn nou la oubyen ou pou desann pou di Mak moun yo nou devan konm nan? Se Mak ki pou desann pou fè moun yo vin swiv nou devan konm nan. Yon lyezon ant politisyen ayisyen avèk move politisyen ameriken ki met ansanm pou yo kraze Ayiti. E sesi nou di ke jodi a la, nou pa negosye moso tè sa a ki se yon eritaj papa Jean Jacques Dessalines nou. Kenbe Boulos nan prizon! Sa nou mande! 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 Kenbe Boulos nan prizon! Ya ye la, yo pa ka kite Boulos al Ayiti. Non, non. Paske rive l rive. Wi, pa gen jistis pou moun sa yo an Ayiti. Si te gen jistis pou moun sa yo, si te gen jistis kont moun sa yo an Ayiti, yo pa t ap rive la. E pa la Non, yo pa t ap rive la. Ou konprann? Epi dezyèmman, li gen dwa met lajan deyò epi rive l rive, pil vòlè sa yo. Se epe pil vòlè sa yo ki anba. Apa Nenel Cassy yo nik lage l. Yo nik lage l. Epi yo revoke moun nan ki lage l la, swadizan komisè gouvènman yo revoke l, epi pi devan yo ba nou lòt djòb. So se menm vòlè yo. Espesyalman moun sa yo ki an Ayiti kounye a la. M pa konn kijan y ap fè men yo merite retire salopri sa yo. Sa se yon ka nasyonal e patriyotik. Se patriyotik, lespri patriyotik ki mennen m la. Paske Boulos, ka Boulos la, se ka pa nou tout. Pou nou vin mande responsab isit yo, kenbe Boulos nan prizon tanpri, silvouplè. Si yo vle fè Ayiti jistis, nou mande jistis pou Ayiti, enben, no Boulos in Haiti. Wi. No Boulos in Haiti. No Boulos in Haiti. Ok. Paske se yon gang, se yon nèg k ap finanse gang ki mete Ayiti kote nou ye la. Ayisyen pa janm konn nan kraze brize. Kounye a la ou wè gang se rann pwòp pèp la lavi enposib, kite kay yo, yo pa gen kote yo pran lari pou yo, se yon bagay grav. Ya. Alò lòt kesyon m ta pral poze w, m tou wè yo, m tou wè, m gen 2 kesyon m ta poze w, m tou wè l, men no Boulos in Haiti, mwen menm m pataje sa, afè Boulos an Ayiti a pa, paske nou poko gen yon sistèm jidisyè ki fyab pou sa, epi nou jwenn justice for Haiti like. Sa vle di, nèg sa yo se moun ki fè peyi a anpil mal, paske lè w konnen Boulos a son konp, lè w konnen Boulos li pral kite peyi a 9 jiyè li te gen yon manda, yon manda, yon manda dèyè l ki te desène paske non l te site, non l te site nan asasina prezidan Jovenel. Lè w konnen Boulos, prè de 1000 timoun mouri nan kesyon Faval la ki se lafanmi Boulos ankò. E depi n ap pale de lafanmi Boulos nan peyi Dayiti an tèm de biznis, Kenbe Boulos nan prizon! Sa nou mande! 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 Kenbe Boulos nan prizon! Kenbe Boulos nan prizon! Sa nou mande! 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 Kenbe Boulos nan prizon! Sa nou mande! Sa nou mande! Sa nou mande! Sa nou mande! Kòman w ye? Kòman w santi w frè m? Monchè, m santi m rejwi man. Paske nou gen plizyè grenn Ayisyen ki avè nou la. Nou gen plizyè Ayisyen, nou te jwenn 5 grenn Ayisyen la, men gen lòt ki anndan. Gen kèlke medya Ayisyen konsekan ki la. Espesyalman nou gen Rocky la k ap pwomote moun yo. Arizona jis Texas! Respekte sa! M dòmi nan èpòt. M dòmi, m fè 10 èdtan nan èpòt. De aswè a aprè midi a. Nou yon gwo gason la mesye. Men banm di, sa map gade la, kot jenès la? Alò nou pa di, nou pa di granmoun non. Boulos asasen! Boulos kriminèl! Boulos kriminèl! Boulos kriminèl! Boulos kriminèl! Kenbe Boulos isi! Asasen! Kenbe Boulos! Kenbe Boulos nan prizon! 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 Ayiti pa bezwen Boulos! Ayiti pa bezwen Boulos! Ayiti pa bezwen Boulos! Ayiti pa bezwen fatra! Ayiti pa bezwen fatra! Ayiti pa bezwen kriminèl! Ayiti pa bezwen kriminèl! Kenbe Boulos nan prizon! Kenbe Boulos nan prizon! Kenbe Boulos nan prizon! Kenbe Boulos nan prizon! Èske li posib e pa Mak ta pou desann pou vin jwenn nou la oubyen ou pou desann pou di Mak moun yo nou devan konm nan? E Mak ki pou desann pou fè moun yo vin swiv nou devan konm nan? Nou pa bezwen kriminèl! Nou pa bezwen trafikè! Mak ki pou Mak la! Nou pa bezwen trafikè! Non, oh, bon, sa, bon, m pa konnen. Yeah, se Mak ki pou desann pou fè moun yo vin swiv nou devan konm nan. Kenbe Boulos nan prizon! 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 Aba klas oligachik la! Aba klas oligachik la! Aba klas oligachik la! Aba klas oligachik la! Kenbe Boulos nan prizon! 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 Epi nou jwenn justice for Haiti like. Sa vle di nèg sa yo se moun ki fè peyi a anpil mal. Paske lè w konnen Boulos a son kont, lè w konnen Boulos li pral kite peyi a 9 jiyè li te gon manda, on manda, on manda dèyè l ki te desène paske non l te site, non l te site nan asasina prezidan Jovenel. Lè w konnen Boulos, prè de 1000 timoun mouri nan kesyon Faval la ki se la fami Boulos ankò. E depi n ap pale de la fami Boulos nan peyi Dayiti an tèm de biznis, figi anblematik la se Reginald Boulos. Donk an un mo, li poko janm ka defann sa. Jodi an, jodi an, di nou kisa ki ki anime w, ki mete w la a, kisa w ta renmen wè sa k ap vini pou sitwayen sa a ke y ap fè demagoji avèk la, avèk li a epi Ayiti tou. Monchè, Nèg yo gon demagoji yap fè e m ta swete nou gon ti lòsyè pou nou menm gon ti fenèt ki ouvri tou piti.